Se pa ti bagay. Zam ame sa se ke zam ame. Ok. Nou nan rantre a la, n ap fè yon ti pwogrese. Jan n ap gade a la. Men nou la. Talè a te gen 2 machin anlè a. Te gen 2 machin anlè a. Lè m t ap rantre a, lè m t ap penetre a, te gen 2 machin. Gen youn ladan yo ki mete tèt anlè, gen youn ladan yo ki, li menm, li sòti deyò sou lari a, li monte. Ebyen, depi yè, depi maten an, nouvèl la t ap sikile sou tout medya yo. E n ap fè yon pwogrese la. Se medya tradisyonèl radyo. Men, enfòmasyon an se ke prezidan Jovenel Moïse li menm, li asasine yè swa anndan lakay li, e ke madanm li li menm li ta resevwa 3 bal, epi l ap pran swen nan lopital nan kapital la. Ala, n ap pwogrese. Ebyen, kontrèman ansanm avèk rimè ki t ap kouri kòmkwa madanm Jovenel Moïse ta mouri. Men, la nou anndan Pèleren 5 la. Men, sèlman, nou kapab di ke madanm nan li menm, li resevwa 3 bal, 3 bal, youn nan ponyèt li, youn bò dèyè l, epi youn nan hanch li, epi li menm l ap resevwa swen sou kabann lopital. N ap kontinye pwogrese vini anndan. Nou pral pèmèt kèk sitwayen pale, si toutfwa yo ta genyen kèk kòmantè pa rapò avèk sa ki pase yè swa pou rive maten an. Voilà. Mèkredi 7 jiyè 2021. Ok. Wi, ou mèt moute, mesye, ou mèt moute. Mèt la, kòman w ye? Ou kap di n kote pou n ale, lè m di n pa ale, nou n ap fè travay nou. N ap gade dousman. W ap di, ou pa ka di n kote pou n moute, kote pou n pa moute. Èske m mande w yon bagay kote pou m ale? Voilà. E n ap antre anndan Pèleren 5 la.